tande m. E nòmalman, blakawout la bay, se sitiyasyon peyi a. Men m ap di li, jan m t ap di l, mwen menm m s on sitwayen. M s on sitwayen jodi an ki angaje nan yon batay. Paske m pa dakò jan bagay yo ap fèt. Se sa k fè m angaje. E m angaje pou m o pli wo nivo de Leta. Mwen kandida a la prezidans Dayiti, se paske m panse m ka pote yon chanjman, yon chanjman reyèl nan pwoblèm ki genyen yo. Se sa k fè mwen angaje, mwen di ke mwen menm kòm kandida a la prezidans, mwen gen yon vizyon klè, mwen wè wout chanjman an, mwen wè kouman pou n fè li, mwen gen yon plan, mwen gen yon pwojè. Mwen klè pou m di ke pa gen jenerasyon spontane, sa k ap pase la a, se pa yè yon gwoup moun te deside ki fè l ap pase konsa. Se 25, 30 an, se 60 an. Sa vle di jodi a, ann pran yon egzanp. Ryenk an 1915, peyi a te gen ant 23 e 25 pousan de kouvèti forestyè. Jodi a, n a mwens ke 2 pousan. Sa vle di se yon chwa. Epi se sa k fè nou wè mwen menm mwen fè kanpay, mwen pale de yon pepinyè nan sou chak seksyon kominal, mwen pale de rebwazman ki te yon ak volontè pou l vin yon ak obligatwa, mwen pale de rebwazman ki sipoze gen yon nòt nan kanè timoun yo, yon matyè k rele rebwazman, menm jan timoun fè nòt pou matematik, fizik, chimi, mwen di sa. Alò sa se, m klè avèk ou pou m di w nou menm, nou pa janm fè pati de pwoblèm, nou fè pati de solisyon. Mwen di men kisa ke m ap prezante kòm solisyon an. Solisyon yo, fò nou fè mikwo baraj sou rivyè yo ki pou pèmèt ke dlo de sifas k ap anvayi yo la, pou n sere yo. Lè gen lapli, lè gen solèy, pou n itilize solèy la pou n ponpe yo, pou n wouze tè yo, pou pèp la ka travay, pou Ayisyen sispann pati kite peyi a, pou yo jwenn lajan nan pòch yo, pou yo ka met manje nan asyèt yo. Dezyèm volè a, pou m di w ke se yon deba ke l ye. M sot reponn kesyon sa a deja. Se yon deba, se yon deba pou polye anviwònman politik la. Deba ke eleksyon ap fèt oubyen l pap fèt. Pa gen deba sou sa. Eleksyon 20 novanm, tèt dwat. Jodi a 7 jou J mwens 13. Mwen menm mwen la a, mwen nan reyinyon nan tout depatman yo, se estrateji jou J a n ap mete. N ap mete, n ap pale avèk, sa vle di n ap soude bagay la. Pou n di moun yo, men konsiy. Se konsiy n ap bay atravè peyi a la. Yè m te Pòtoprens, jodi a m nan Gonayiv, sa vle di m fè Lwès 1 yè. M ap fè Lwès 2 m kwè jedi. Nou nan Latibonit, nou sot reyini ak tout baz nou la a, se modòd n ap bay. Sa vle di eleksyon tèt dwat, 20 novanm, bonè bonè, epi depi yon moun fin vote, se ret nan lari a pou tann rezilta vòt ou, san dezòd, san vyolans, san kraze, san brize, paske nou pa kwè nan sa, nou kwè nan lòd, disiplin ak pwogrè. Ok. Mèsi anpil dèske w reponn kesyon nou. Avan n ale nan, ekskize konfrè nou ki pral poze kesyon, men nou pa prale pou nou pa poze kesyon sa a. Eleksyon amerikèn yo se pou demen, ou gen yon preferans? E se ki kandida ki ta an favè peyi Dayiti, daprè ou? Les États n'ont pas d'amis, ils n'ont que des intérêts. Sa vle di enterè pa m jodi a, se Leta ayisyen. Sa vle di sa ki enterese m, se pou m gen yon diplomasi avèk yon relasyon entènasyonal ki pral mache, ki kab fè ke relasyon ke m pral genyen ak Etazini yo, pou se de relasyon ekselant, pou nou gen yon meyè rapò ki kab fè ke èd yo, nou ka jere yo mye. Men lesansyèl, que le meilleur gagne, m ap tann rezilta eleksyon amerikèn. Vwala, n ap pase kounye a avèk RCH 2000, Valière, donk li menm pral poze kesyon pa l, men vrèman n ap pi rapid. Alò, Scoop, padon, Scoop FM, Valière, ki avèk nou la, n ap tande Valière. N ap pwofite okazyon pou kapab salye tout oditè, telespektatè k ap tande nou e gade nou atravè radyo Tele Harmonie. E kesyon nou an, li genyen 2 volè ladan l. E jounen jodi a la, nou konnen ou kandida a la prezidans sou banyè phtk. E genyen yon lwa k ap fè pale de li, ki se lwa gason marye ak gason, e fanm marye ak fanm. E anpil sektè andedan peyi a, yo menm yo denonse lwa sa a. Yo denonse lwa sa a. Ou menm, ki kote ou sitye? E dezyèm volè a, premye ane nan manda ou, si tout fwa ou ta rive prezidan, ki premye aks entèvansyon? Bon, premyèman pou m di w, te m tou reponn ou, madanm mwen nan machin nan deyò a la. M tou reponn ou premyè kesyon an, paske tout moun wè, m se yon je suis un homme de famille, m se yon moun, m fè kanpay a madanm mwen, tout moun konprann ke mwen menm m kwè nan lavi tou, fò m di li, e ke mwen kwè ke la famille se youn nan antite ki pi enpòtan nan sosyete a. Sa vle di mwen menm, m pa pral rete pou m ap pale de yon lwa ke m poko menm konnen tou, paske fò m di sa, m avèk yon palmantè la, se depite an fonksyon, kandida o Sena, m pa konn si gen lwa ki depoze nan palman an sou sa. Sa vle di mentnan, m kwè poko gen, men pou m di w, mwen menm, pozisyon pa m li klè, m reponn ou, madanm mwen nan machin nan. Sa vle di, e dezyèm volè kesyon an, se sou, ou te premye ane, sou premye ane pa m. Bon, mwen m ap di w li, m gen pwojè pou premye 100 jou a, pou premye 180 jou e pou premye 365 jou. Sa vle di premye 100 jou a, m, bon, m pral bay scoop sa, paske se scoop k ap entèvyouwe m la, ke estrikti prezidans lan, m pa janm pale de sa. Se premye fwa m ap pale de li nan sitiyasyon an la. Paske m tande mesye yo nan Pòtoprens bay anpil frap, yo pa konnen kiyès ka kandida entèl. Mwen menm ban m pale de estrikti pa m nan. Estrikti pa m nan, li pral genyen, se yon estrikti a 4 volè. Premyèman, ann di kabinè a, pa egzanp. Ou konnen yo konn pale w de cabinet particulier du président. Nou pral gen yon kabinè patikilye ki pral gen yon sèk, son li menm ki petèt ap gen yon ventèn de pèsonalite. Apre sa, a pral gen cabinet technique du président ki pral gen yon lòt sèk, ki pral gen yon trantèn de pèsonalite. Men moun sa yo, nou di li, nou priyorize des Haïtiens ki gen des diplômes de twazyèm sik e nan diferan domèn. E nou pral gen yon lòt sèk, li menm se sa yo rele yon think tank an anglè, sa vle di se yon laboratwa de refleksyon ki gen de jèn ki vini de tout orizon, ki ant 20 an e 33 zan. Epi gen yon lòt katriyèm sèk, li menm, se kabinè politik la ki pral genyen li menm tout kalite melanj ladan l. Pati politik, moun vini de tout orizon diferan, se yo menm kounye a ki pral nan dènye sèk la, ki sèk legal la, se gouvènman an. Lè pou monte gouvènman an, se yo ki pral lye avèk gouvènman an. Sa vle di, lyezon ant legzekitif, ant le palè, pa legzekitif, le palè, sa vle di laprezidans e le gouvèneman, se sèk sa m di w lan ki rele kabinè politik lan, se ansanm avèk li. Anpil nèg ap di m ke fò yo konn non yo. Premyèman, m poko konn bidjè a, se sa k fè m poko ka di ki kantite moun ke l ap gen, ki non moun yo. Paske fò m konn bidjè, m poko nan kwizin nan. Fò m konnen bidjè ke prezidans lan genyen pou sa, pou m konn kòman m ap angaje moun yo. Men sèl sa m ka di, ti poul ke m ka bay, ap gen on reprezantan nan kabinè patikilye m nan chak depatman peyi a, nan kabinè patikilye Jovenel Moïse. Sa vle di gen 10 depatman nan peyi a, ap gen on moun, sa vle di on moun pa nou, paske nan kabinè patikilye yon prezidan se pou n klè, nou pa nan bay pèp la manti. Se sa fè nou di ap gen plizyè nivo, nou pale de kabinè teknik lan, li menm m pa bezwen konn nan ki pati politik ou ye, m pa bezwen konn ki moun ou ye. Depi ou gon konpetans, gen 2 bagay n ap chèche, n ap chèche pasyon avèk tèt. Sa vle di kè ak tèt, pasyon ak konpetans. Depi ou genyen yo, ou gen konpetans qu'il faut, w ap nan kabinè teknik lan pou pouse refleksyon ki k ap pèmèt lè yo rive anwo, nou menm pou n analize yo, pou n gade enpak politik yo, pou n voye l bay kabinè politik lan tou, pou n ale travay pou popilasyon an. Estrikti sa a, lè n mete l sou pye, ann di think tank lan, e laboratwa de refleksyon jèn sa yo, nou pral voye gran aks yo ba yo, yo menm pou nou ban nou de refleksyon modèn, paske nou chita aksyon gouvènmantal nou an sou inovasyon. Ou pa ka pale d'innovation pou w pa pale de lide. Sa vle di tout sa ki nouvèl se nan tèt ke l soti. Enben, pa gen moun ki pi kapab fè sa ke jèn. Se sa fè w wè nou chwazi de jèn de 20, ant 20 e 33 zan. Sa vle di nou bay tranch daj la menm. Paske yo menm, yo renmen sa yo rele konpetisyon, pou se yo ki toujou devan avèk yon lide pou lide pa yo pi bon. Sa vle di, sa a pati de li ke tout refleksyon pa nou, ebyen tout moun konn pwogram nou, chita sou agrikilti, la modernisation de l'agriculture, le tourisme, la construction, les services et l'environnement. Tout moun konnen l. Paske nan diskou de kanpay mwen m klè, e nan pwogram politik mwen tou, si tout moun gade li ap klè, se pa ke nou konnen nou pale de kominikasyon, de enèji, ki se de sektè transvèsal. Nou pale de sektè edikasyon, sante, sa yo menm nou pa menm bezwen, se nòmal. M te kòmanse, m di m pral kontinye, m pral korije, m pral inove. Lwa FNE a, ki se lwa malere ak malerèz ki pou te fè pitit malere ak malerèz t al lekòl gratis la, 6 senatè te bloke l. Jodi a nou pral goumen nan avèk senkantyèm lejislati a pou nou wè kòman nou ta kreye yon senbyoz, kòman nou ta fè yon sinèji, nou ta yon amoni ant le palè e legzekitif ki le palè e le lejislatif paske Palmantè yo, yo la pou sa, yo gen pouvwa kontwòl yo, men nou menm, fò nou pa janm rete pou n a kouto tire nou youn ak lòt, paske eta Ayiti ye la a, se pa nan goumen pèp la voye nou. Pèp la voye nou antann nou pou nou retire l nan sa l ye. Sa vle di nou menm, nou di l, premye ane nou an, kòm pwojè klè, nou vle ke tout etid de fezabilite teknik nou yo, yo fin pare. Paske fò n pa bliye, Ayiti pi gwo pwoblèm ke n genyen, peyi a fin fò nèt. Ayiti gentan fè doktora l, tèlman gen etid ki nan tiwa. Mentnan, fò n al fè ouvè tout tiwa k genyen nèt pou n chèche tout etid ki genyen, epi pou n aktyalize yo, ki pou pèmèt, apati de premye ane sa a ke w di an, plan nou, vizyon nou, pwogram nou, pwojè nou, ou wè li kòmanse ap aplike. Kòman? Ki pwojè? Ki plan? Sa vle di nou di, nou konn kòman pou n met tè yo, rivyè yo, solèy la, ak moun yo ansanm pou pèp la ka jwenn manje nan asyèt li, pou pèp la ka jwenn lajan nan pòch li, pou l sispann kite peyi a, pou l ale aletranje. Pou l fèt, fòk nou genyen de pwogram, fòk nou gen yon vizyon klè e fòk plan n ap pale de etid de fezabilite teknik yo, etid de fezabilite finansyè yo, yo fèt epi pou n derape travay yo. Paske kote n pral jwenn kòb yo, sa yo enpòtan, nou gen tan, nou gen tan gade, paske nou menm nou p ap pale de yon devlopman kote nèg ap pale pa kout milya non, n ap pale de yon devlopman andojèn. Sa peyi a gen, nou gen tè, nou gen rivyè, nou gen solèy, nou gen moun. Pou n fè baraj irigasyon yo, jan Kiba sot fè l, sa gen 30 an, Kiba fin rezoud pwoblèm dlo de sifas lakay li. Pa gen dlo k al nan ri, k al jete nan lanmè lakay li. Li metrize tout dlo l. Jodi a, li gen rezèv dlo, dlo l la. Sa vle di si l bezwen wouze tout tè lakay li, se nèg yo mete sistèm irigasyon modèn, yo fè l. Si l bezwen ponpe dlo pou moun bwè, menm jan mwen menm mwen sonje m t al Santiago de Cuba, lè m gade m wè dlo nan wobinè 24 sou 24 e yo di m se yon peyi kote tout bagay ra, m te poze yon kesyon, enben, yon zanmi ki t al mennen m wè a zye pa m. Se yon baraj ke nèg yo fè sou yon rivyè. Yo gen yon tiyo, pou moun k ap tande m ki nan idwolik ki konprann sa, se yon tiyo de 40 pous de dyamèt. Sa vle di nou wè se tankou se yon tiyo k ap pase anndan l, ki soti avèk dlo a nan rivyè a, epi l al nan yon sant de tretman, se sa yo rele yon sant de tretman minisipal ki trete dlo pou tout vil la. Dlo rivyè a, se li yo bwè. Sa vle di nou menm ann Ayiti, tout dlo nou ap pati pou al nan lanmè. Epi nou rete n ap gade, nou rete n ap fè politik. Ki politik? Politikay. Mwen menm se sa m vin di. M vin di jodi a, kèlkeswa pati w ye, apati de 21 novanm, pèp la fin ban m pouvwa, pa gen pati ankò. Pati a pral rele Ayiti. Lè m di pa gen pati, pati politik la, platfòm politik PHTK ap toujou egziste pou tout moun konprann sa m di a. Men an tèm de pati, n ap met Ayiti devan. Paske peyi a pa kapab ankò. Nou pa ka rive pi lwen kote nou rive a. Vwala donk, mèsi anpil a Jovenel Moïse. Men grenn kesyon n ap poze w avan ke nou pase avèk Garcia Delva. Ou nan Latibonit, gen 2 kandida o Sena ki sanse, m ta ka di, ap sipòte w. Garcia Delva, anba banyè Ayiti an Aksyon, ansyen senatè Willy Jean Baptiste, ki li menm tou ap sipòte w. Men, se kòmsi chak kote ou pase, se toujou avèk Garcia Delva. Èske ou pa konnen si Willy ap sipòte w, oubyen ou pa gen ankenn sipò ke w ap bay avèk senatè Willy, oubyen se senatè Willy, alò, dizon, depite Garcia Delva, ke ou andose kandidati l oubyen w ap sipòte? Bon, m klè, m toujou, se avantaj sa m genyen paske se lwa, lwayote se sa k pou mennen w nan vi a. E se chanjman sa nou bezwen fè nan politik an Ayiti, sèt istwa de politik woule m dakò. Senatè Willy se zanmi m, tout moun konn sa. Men jodi an, Gracia Delva, ki se depite phtk, gon alyans, se pa yon alyans anba tab ki fèt. Senatè Willy Jean, Willy Jean Baptiste, li senatè sou RDNP. Pa gon alyans ant phtk e RDNP. Men gon alyans, men se sa m di w, sa vle di senatè Willy kòm agwonòm, li renmen pwogram mwen, e m di w li se zanmi m. Li renmen pwogram mwen, li renmen pwojè m, li renmen vizyon m nan, li gen dwa sa. Menm jan nan Nò, m gon bann senatè k ap sipòte m wi. Nan Sid, m gon pak, bon m ap, bon m ap, bon m ap ba w bagay ki pi grav. Nan Nòdès, gon senatè ki gon kandida a la prezidans k ap sipòte m. Ben, m gon kandida o Sena nan Nòdès ki se Wanick Pierre, tout moun konnen. Se menm jan jodi an, nou gon alyans ke m fè piblik avèk AAA. Nou gen yon senatè nan Latibonit ki rele Gracia Delva. Paske m pa pral rete pou m al fè de bagay ki pral prejidisyab pou mwen demen. Senatè Willy Jean Baptiste ap toujou zanmi m. Sa vle di, Pouvwa monte, misye pa senatè, misye konnen se pouvwa l ki monte. Men, m p ap rete dèyè mikwo a pou m ap al di sa k pa sa. Paske yon mikwo se yon medyòm, lè w ladan l, fò w konn sa w ap di. Antouka, n te bezwen konn sa, donk mèsi anpil. Mentnan, faisons place à Grasset Delva, donk depite la, se pa atis la ki la, se òm politik la, se depite a e ki se kandida egalman au Sénat pour le département de l'Artibonite, sous la bannière de Haïti en Action. Grasset Delva, donk la, m ka di w an kanpay. E, jisteman, m an kanpay. M an kanpay paske kanpay kòmanse depi le 3 avril. E sa ki mete prezans mwen la nan depatman, kote ke nou sot rankontre avèk tout baz nou, tout azèk, kazèk, majistra PHTK yo, kote yon lòt fwa nou sot fè yo konprann ke yo menm yo se baz la, se yo menm ki eleksyon an, se yo menm ki pouvwa la, se yo menm k ap fè pouvwa la, e nou sot asire yo ke nou menm nou pare pou 9, nou pare pou 20 novanm, ke nou al nan eleksyon, ke n ap akonpanye yo, men y ap akonpanye nou tou pou nou pran pouvwa la. Wi, men jan anpil kandida, anpil moun, gon sòt densètitid, yo pa kwè kòmsi ap gen eleksyon 20 novanm, piske sou Martelly dat bay deja 22 janvye, nou sonje sa, sou Privert la, donk dat bay li pa respekte, kisa ki pral fè nou kwè 20 novanm la pral respekte antanke kandida ou menm? Bon, m pral fè yon repetisyon, m pral fè yon repetisyon paske mwen fè enstitisyon peyi m konfyans. Paske enstitisyon yo la, jan prezidan sot di l la, se moun yo ki pwoblèm nan vrèman. Piske konsèy CEP a li menm li anonse 20 novanm ap gen eleksyon. E nou menm, nou menm nou pare pou n al eleksyon. Paske pare nou pare pou n al eleksyon, pa paske nou pare paske nou vle pare. E jan prezidan sot di l, se pa nou gon misyon, nou gon misyon antanke sitwayen, antanke sitwayen ki angaje. E mwen menm pèsonèlman, m kapab di ke mwen pa soti nan mond la, nan sektè politik la, men se de bagay ki mete m nan sektè politik la, se de bagay mwen konn ap di tou piti. E jodi a m te konn m te konn mete yon mizik, e jodi a m enplike. M enplike m kòm yon sitwayen, yon nèg ki angaje, ki pèmèt ke m pral nan eleksyon, e mwen kwè nan eleksyon, mwen kwè nan enstitisyon peyi m. E se sa ki mete m la jodi a. E sa ke m vle di tout moun, youn nan pi gwo pwoblèm, nou t ap pale toutalè, m t ap tande deba, ke mwen menm gen kesyon ke ki te poze la, ke mwen menm m gen fason pa m ke m konprann yo, e m ap eseye fè yon ti rale sou yo. Youn nan bagay ki gen nan peyi a, paske politik la jodi a, se vre se yon syans, e se konpwomi tout tan ki fè l. E jodi a, tout moun ap konprann sa k ap pase, fenomèn Jovenel Moïse la, ki pa fyè ke pou l ta di w ke li se yon politisyen. Mwen pa fyè pou m ta di ke m se yon politisyen. Anpil moun, paske politisyen, politik tradisyonèl la, lè m ap gade fason moun ap viv, jan moun ap dòmi, lè m ap gade kòman timoun ki pa ka al lekòl, lè m ap gade pa gen sant de sante nan seksyon kominal, m pa ka fyè pou m di ke m se yon politisyen. Paske se de erè moun ki sot nan mond politik la fè ki mete m nan boulva sa a. Bon, pou di sa, kisa k fè yo mete l? Se vre, se yon syans, se konpwomi, men fè konpwomi tout tan, yo pa ka fè l avèk elegans, yo manke elegans. Wè, se paske yo manke elegans. Paske pou fè konpwomi, fò w gen elegans. E sa ki fè jodi an, yo pa ka jwenn yon konsansis, yo menm nan sektè politik tradisyonèl la, ki vin fè ke altènativ la jodi an, li pa lòt moun, se Jovenel Moïse. Altènativ Jovenel Moïse, men sa k mete m la, mwen menm, kòm senatè, kòm depite, mwen kwè ke, mwen kwè nan pwogram Jovenel Moïse la. Pwogram Jovenel Moïse la, mwen kwè ke li reflete bezwen pèp ayisyen an. Li reflete bezwen pèp ayisyen an, e mwen kwè ladan l, e m asire m ke moun Latibonit pral ba yo vòt la. Men vòt ke yo pral bay prezidan Jovenel Moïse lan, kòm prezidan, sot eksplike kòman li menm nan egzekitif lan, kòman l ap fonksyone. Men, moun Latibonit tou, apa ke yo fin ba l vòt la kòm prezidan, yo gen yon lòt vòt ke yo dwe bay. Lòt vòt ke yo dwe bay, fò yo bay yon lòt vòt kounye a pou k al kontwole e lejifere. 1, nan pwogram Jovenel yo kwè ladan l, fò prezidan an li menm li gen de pwojè ke l ap voye nan palman an ki ka pèmèt ke tout sa l t ap di nan kanpay li, tout sa ke l te vle ateri ke moun yo kwè nan li, e se avèk de pwojè pou l voye, pwojè de lwa pou l voye nan, pou l voye nan palman an, fòk li menm li asire l ke li genyen de senatè, de depite ki la pou ki vote yo. E nou menm tou, menm jan popilasyon an, moun Latibonit, oke, ap ban n manda a, manda a nan atribisyon m ki se kontwole lejifere, fò m al kontwole vòt yo a. Fò m al kontwole vòt yo a, e menm si, menm lè se pwogram nan, se pwogram Jovenel Moïse lan, se pwogram nan, sa l vini, ki pèmèt ke tout Latibonit fè l konfyans, e ki pèmèt ke mwen menm jodi a m ap apiye l, e m ap apiye l, m ap apiye l jiskaske pwogram nan respekte. E sa ki fè yo oblije ban m vòt lan kòm senatè pou ki al kontwole pou yo nan. Ok, m ka konprann, men an se ki konsène l'aspect sécuritaire de la question, nou fini la, men ou se yon viktim de vyolans ki te gen nan depatman an. Èske jodi a la, Latibonit kòmsi pare an se ki konsène donk kesyon sekirite, otorite polisyè ou wè nou pare pou asire sekirite eleksyon yo? Yon lòt fwa ankò, n ap toujou di tout se deba, paske se vre ka gen ensekirite, men se sa k pou motive nou al nan eleksyon. Paske gen ensekirite menm, piske gen ensekirite, piske fòk nou renouvle, en, yon lòt moun pou ki dirije peyi an, paske nou nan tranzisyon, fòk gen yon gouvènman ki lejitim, fòk gen yon prezidan, fòk tyè sena a fòk renouvle, fòk gen enstitisyon ki manb anndan peyi an. Okontrè, menm lè ke m pa gen sekirite, m ta sot deyò yo tire sou mwen, m pa pè. M ta lakay mwen yo tire sou mwen, m pa pè. E m p ap mande pèsonn moun pè, paske yo pa gen dwa pè. Yo pa gen dwa pè, paske lè limyè ap vini, lè chanjman ap vini, ou pè l. E moun ki pi fèb lan, moun ki pi fèb lan, yo, m kapab di, yo agrese yo tout tan. E nou menm nou pa pè, nou kwè ke n ap mande tout moun al eleksyon. Paske si yo pa al eleksyon, ensekirite ap toujou rete. Fòk n al eleksyon pou pwogram sa a ki ka pèmèt ke nan tout seksyon kominal yo jodi a, jan prezidan toujou di l nan tout kanpay li, ap gen 3 polisye nan chak seksyon nan peyi a. Sa vle di ke si w pa al eleksyon, si pa gen eleksyon, si m pè, ou pè, sa vle di ap toujou gen ensekirite. Fòk n al eleksyon, nou pa pè, mwen kwè ke ap gen eleksyon, mwen pou eleksyon nan peyi a, e m ap mande tout moun al vote, e y ap vote nimewo 5 lan, kote ke on pwogram ke kwè ladan l, e m ap tou di sa, youn nan bagay ke prezidan an di anpil, youn nan bagay mwen ki pouse m kòm kandida, m sot fè yon eksperyans 4 an kòm depite, kòm depite ki te gen yon defisi pandan 4 an m nan, kote ke kolektivite an pa t an branl, kote ke se te enterimè ke yo te ye. Men, m te fè yon politik de pwoksimite ki te pèmèt ke m rete tou prè popilasyon an. Gen de eksperyans ke m te fè, menm lè m pa t agwonòm. Gen de eksperyans ke m te fè, w ap pale, lè prezidan pale de baraj, m ka di w ke nan twazyèm seksyon, lakay mwen, youn nan premye pwojè ke m te fè, e se te yon baraj m te konn ap fè l avèk sak. E lè m te rive fè pwojè sa, m wè sa l ye jodi an. Nan zòn Daphnous Ponjou. M wè sa l ye jodi a. Jodi an, Daphnous Ponjou twazyèm seksyon, baraj la ke n te rive fè l, pa gen sechrès, pa gen tranble. Paske lè lapli a konn ap tonbe, dlo a konn anvayi yo. Jodi an, youn nan premye pwojè ke m te fè baraj la, e sa ki fè mwen menm, m ap mande moun Latibonit, m ap mande moun Gonayiv, vote m, vote m, paske mwen menm nan pouvwa de kontwòl mwen, pou m al gade nan bidjè a, pou m al batay, pou m al goumen, pou ke gen baraj sou pon Lapent lan. Pou Savann Dezole an, jodi a, jan prezidan di l ap fè l, paske egzekitif gen dwa di l, men fò l vote yon lòt moun, fò l mete yon lòt moun al siveye l. Paske li dwe bay 2 vòt. E sa k fè m mande moun yo pou yo al nan eleksyon, e nou menm nou pare pou n al nan eleksyon, nou oke deja, e tout popilasyon. E dayè se pa mwen sèlman, m panse ke gen plizyè lòt senatè, gen plizyè lòt senatè k ap sipòte, e k ap sipòte Jovenel Moïse. E paske Jovenel Moïse li pa sòti nan, m kapab di w, nan sektè politik. Nan sektè politik, se ka pèmèt mwen menm m gen respè pou elit entèlektyèl, m gen respè pou elit politik peyi m. M pa pral di ke yo chwe tankou jan lòt moun ap di l. M ap ekskize m. Men m panse ke yo demisyone. Se paske yo demisyone ki mete m sou boulva sa a. E jodi a, nou pa gen kenn enkyetid a kèlkeswa kiyès ki moun k ap, kiyès ki moun k ap sipòte Jovenel Moïse, kiyès ki moun k ap sipòte m. M plen moun k ap sipòte m ki gen dwa p ap sipòte Jovenel Moïse. M plen moun k ap sipòte Jovenel Moïse ki gen dwa p ap sipòte m. Ki plen senatè. Ka gen yon pakèt senatè ki vle sipòte Jovenel Moïse. Men sa ki enpòtan pou moun Latibonit, jodi an, pwogram Jovenel Moïse lan, kiyès ki konprann li mye? Se pa kiyès ki konnen l. Ou ka konnen l, ou ka li l, men ou gen dwa pa konprann li. Paske mwen, m ap di w m fè katran sèlman, l ap pale de baraj, l ap pale, m panse ke nan ajenda lejislatif mwen, youn nan bagay ke m genyen jodi an, ke m panse ke si m ap sipòte pwogram Moïse lan, mwen dwe gen yon pwopozisyon de lwa pou gen yon stati sou kesyon agrikilti anndan peyi a. Fò statye sou li. Voilà. Se youn nan rezon ke m ap mande moun Latibonit vote m 20 novanm, nimewo a se 127 ke yo abitye avè l, ki se pijon an. Dayè, alyans la se yon alyans ki prale trè lwen, se yon alyans ki prale trè lwen. E nou pa nan fè ti bagay anba anba, paske se twòp ti meli melo ki fèt nan politik lan jodi an ki pral, ki pèmèt ke altènativ lan se Jovenel Moïse ki lè nan peyi an, se twòp erè konsa. Twòp politik anba anba, twòp politik demagoji, twòp demagoji ki fèt. E nou menm nou klè, nou klè nou alyans, nou klè nou gon kote nou prale, gon pwogram ki genyen, e mwen menm, mwen konnen ke nan ajenda pa m pral sipòte pwogram nan, kote ke enterè Latibonit ap ladann tout tan, e se paske moun Latibonit wè enterè yo nan pwogram nan ki fè ke jodi an, se Jovenel Moïse y ap vote. E m asire yo, mwen ba yo garanti, nan moun sa ke yo kwè a, Jovenel Moïse ke yo kwè a, mwen menm m pral fè djòb pa m, nan pouvwa de kontwòl mwen pou m kontwole pwogram ke yo vote a. Mèsi. Vwala, mèsi anpil oditè ki t ap koute n sou radyo Gonayiv FM, Etincelle FM, Clarté, genyen Ultra, Télé Ultra, donk gen anpil lòt medya ki te avèk nou, ki yo menm t ap, alò Télé Harmonie, Explosion, wè, tout te avèk nou nan lè sa a, emisyon espesyal sa a n te genyen kandida a la prezidans anba banyè PHTK Jovenel Moïse e te genyen tou Garcia Delva, depite de la ville de Dessalines e ki se kandida pou pòs senatè Latibonit anba banyè Ayiti an Aksyon. Mèsi a tout konfrè ki te avèk nou la, donk nan emisyon espesyal sa a. M swete ke nou pase yon trè trè bon apremidi. Ebyen nou menm n ap mande w kontinye ebyen rete m ta ka di alò angaje n nan devlopman peyi nou, se al nan eleksyon. M pa pral di n vote X ou Y, men al ranpli devwa sivik nou, chwazi moun nou estime ki gen yon vizyon, ki gen pwogram, ki gen volonte pou retire Ayiti kote l la pou ke jèn nou yo sispann pati al Brezil, al mouri nan raje. Mèsi anpil, se te mwen menm Frantz Ronel Lebrun. Donk se te yon plezi m te avèk nou apremidi a nan kad emisyon espesyal sa a. E mèsi e a la pwochèn. Babay.